Bonjour, bonsoir tout moun. Byenvini nan nouvèl emisyon sa ke Solo TV Show ap prezante nou jodi an. Show sa ap vrèman ekstraòdinè. Deja nou konnen se prezantatris pa nou an, Chichi, ki sou plato an ansanm avèk yon bèl DJ nan vil Pòdepè. Donk ou pa ka pale de DJ nan vil Pòdepè a pou pa site non DJ sa. Donk m panse ke si w ap fè tèt ou travay kanmenm w ap wè kiyès. Bon, m p ap kite w twò travay tèt ou ki pa lòt ke DJ T-Dom. Bonjour monsieur, est-ce que vous allez bien? Je vais bien, madame. Très, très bien. Ok, mesye, ok, ou mete w trè alèz tou. Bon, e mwen trè alèz, e depi menm jou ke m te jwenn envitasyon an, e non an se DJ T-Dom, se yon plezi pou mwen menm pou m la. On est là. Ok, se yon plezi pou nou tou. Ok, DJ T-Dom, premye kesyon nou gen pou jodi an, èske dirèkteman ou se pitit vil Pòdepè? E mwen menm se moun yon kote k rele Diti, sou Ansafolè. Ok. Men, de preskolè a filo, mwen fè l nan vil la. M soti lakay mwen a, m te gen omwen 2 zan. Ok. Kote m soti a. Epi manman m vini avè m Pòdepè. E m fè tout karyè m Pòdepè. Ok. Men èske manmi w ansanm avèk papi w an vi toujou? Di mwen si w òfelen. Manman m ki la. Manman m ki la. Ok. Manman m ki la. Ou se òfelen de pè. Wi, òfelen de pè. Ok. Lòt kesyon mwen gen pou ou ankò, èske ou se yon moun ki an koup ou di mwen divòse, selibatè, tou sa? Nan, nou, m gen madanm. Ok. Ok. Se byen sa. Ok, DJ T-Dom, konbyen timoun ou genyen? Nou gen 5 timoun. Oh, bon travay. Nou pa ka kache, vi atis la pa ka kache. Ok, vi atis la pa ka kache. Wi, ou vrèman travay. Yeah. Antouka, se la nou mete fen ansanm avèk premye pati a, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Mèsi. De retour après la pause. DJ T-Dom, lè ke ou te lanse w nan domèn DJ a, ofisyèlman, ki jan de materyèl ou te gen pou te kòmanse? Bon, se yon bèl kesyon. E, bon, m antre nan domèn nan depi 99, 2000. Nan epòk sa, se kasèt ki t ap mennen. Kasèt. E kasèt ansanm avèk dèk. Epi, se sa yo, se sa yo. Aprè sa ke nou menm nou vin achte de twa ti spikè, men ti spikè radyo lontan ou konn ap gade yo ki demontab yo, e nou te kòmanse ansanm avè yo. Nan epòk sa ke m te fèk rantre kay pè. E lè m antre kay pè nan epòk sa, si w pa mete m nan komite a, e komite a p ap bon. Ok. Sa vle di se mwen ki te gen DJ, e se mwen ki te la pou jwe. E epòk sa, pou mwen menm, ti spikè m te gen yo, yo te gen bon son pou peryòd la. Ale wè ki spikè. Lè w ap analize de nos jours. Ok, ou konnen chak bagay yo gen tan pa yo. Epi aprè, pandan n ap fonksyone, n ap fonksyone pandan mwen m arive, m te vin an nevyèm, epi te gen yon aktivite ki t ap fèt, epi gen youn nan dèk kasèt yo, gen yon kasèt ki, kòman m kapab di sa, ki vomi. Yo kouri dèyè m nan yon aktivite, nan yon fèt. M di, kèt, mesye, gade yon desepsyon. Epi aprè sa, m achte yon gwo bout òdinatè. Pou pote òdinatè sa a, ki gen klavye ladan l, ki genyen souri, ki genyen ekran, ki gen bwatye, e fòk m ta gen 4 moun, tèlman yo te lou. E aprè sa, m al anime yon aktivite avè l, epi dèlko m te pote a, pa gen kouran pou jwe aparèy la. Ok, li twò gwo. Li twò gwo. Bon, se yon lòt desepsyon ankò. Se yon lòt desepsyon ankò. Nan peryòd sa a, e, ofiramezi ke nou menm n ap aranje nou, n ap aranje nou, e te vin gen yon bagay ki rele CD, nou te oblije ale, al fè de twa konpilasyon CD pou nou te kapab kòmanse, e kòmanse modènize moun yo a yon seri de rit, a yon seri de mizik, paske nan menm peryòd sa, m te toujou antre Pòtoprens, e al gade sa k ap mennen pou m vini avè l nan depatman an. Paske nan peryòd sa mwen te lekòl kay pè, epi peryòd sa tou, mwen te trè enfliyan kay pè tou. Paske si w ap fè yon komite ou pa met Ti Dò, komite a p ap bon. Paske nou la, nou entèlijan, epi pa gen pwofesè k ap ban nou 5 pwen pou nou pase, epi tou, anplis de sa tou, nou te mete nou nan plizyè aktivite k ap fèt lekòl la. Ok, ou te trè kreyatif. Trè kreyatif. Ok. Ok, pandan ou te antre nan domèn nan, kisa k te pouse ou menm? Èske ou te gen yon DJ ou t ap swiv, ou di mwens, kòman sa te ye? Di nou sa. Bon, depi lontan mwen te renmen mizik. M te renmen mizik anpil. E mizik se pasyon m. Manman m te gen yon frè l ki te achte yon gwo bout pewone lontan, ki te gen wotè sa a. M sonje lè m timoun, manman m toujou lè l soti nan mache, l achte batri mete nan pewone sa. Epi, n ap tande mizik epi m ap danse. Lontan se danse ke m te konn danse, m te konn danse, epi m te konn ap chèche. Lè pa egzanp manman m pa mete batri nan radyo a, epi mwen menm m ap chèche batri tout kote, anba raje, pou m kole. Lin batri sa ap soti la, li rive yon gran distans, pou m kole de bout fil ansanm, pou m chèche yon ti radyo, pou m fè son nan kay la. Moun pa ka manyen aparèy sa. A vle di ke se yon travay, kòman m kapab di sa, se yon eksperyans ekstraòdinè. Yon frè m pa ka manyen aparèy la, sè m pa ka manyen aparèy la, se mwen k pou jwe. Se kite aparèy la. Se kite aparèy. Alevwa ki aparèy ke l te ye. So, se yon eksperyans ekstraòdinè pou mwen menm, pou mwen menm, e fò m te pase nan pati sa a, pou m te kapab gen yon istwa. Vwala. Se trè enpòtan. Depi lè ou fenk kòmanse pou rive jodi a, èske ou ka di ou fè siksè pou m pa di pwogrè? E pou mwen menm fè siksè, sa k fè m fè siksè, manman m pran non sa a ki rele DJ Tidò a, pou l eksplwate l. Malgre manman m pa t dakò lè m tèmine kay pè a, apre sa, m antre Pòtoprens, m pran animasyon avèk maketin, epi manman m pa t dakò pati sa, men manman m pran non an pou l travay avè l. Epi se yon non ke l trè fyè de li. Dezyèm bagay lan, se lè ke mwen menm konn ap fè maketin nan lari, nou peye lekòl pou timoun. Nou peye lekòl pou timoun, nou ede yon seri de timoun, epi nou kreye biznis sou menm non sa, e kote ke aktyèlman, nou gen prèske plis ke 150 moun ke nou bay travay deja sou menm non sa. Mwen ka poko genyen mas sa m vle a, kantite kòb likid la nan pòch mwen, men pou mwen menm, gon pakèt moun ki jwi privilèj mwen. Pou mwen menm, sa son siksè ke li ye. Nou pral site 2 non moun la, w ap di nou kisa moun sa yo vle di pou ou nan karyè w. Ki se Sexan. Sexen. Sexen, epi Zo Joe Beat. E tou 2 fè pati de karyè a. Men, gen youn ki se poto mitan m. Ki se Sexen. Mwen pa gon pwojè ke m ap fè ke Sexen pa konnen l. Kèlkeswa sa m ap fè a, paske se kondisip mwen, e nou kòmanse depi kay pè ansanm, depi an setyèm, nou fè, kèlkeswa mizik ke m ap fè, kèlkeswa kanaval ke m ap soti, Sexen mete piyon li ladan l. E pou Zodjo, Zodjo Beat, mwen se premye DJ ki prezante beat Zodjo Beat sou radyo. Ok, lè m prezante zòt beat lan, e m prezante plizyè beat, men gon beat ki te fè m plezi, ki te gon kadans, ke tout moun m santi ka pral, ki ta pral renmen, ki se jan ou te kapab tande lontan beat ki te, e kote m te fè yon kanaval sou li ki se, e kote m gen tan. Ok? Jojo Beat jwi de privilèj mwen, mwen jwi de privilèj li tou. Men, lè w gade Luckson Fleurinord ki se Sexen, e ki se maestro DJ Tidor. Kèlkeswa, se youn nan jèn, malgre misye li menm nan domèn medsin, e ke se youn nan moun yo ta sipoze siveye. Kèlkeswa mizik ke ou vin avè l, devan seksenn, li gintan wè kòman ke l ka transfòme l, kòman ke l ka ritme l, kòman ke l ka mete solo sou li. E paske kèlkeswa mizik ke nou menm n ale devan yon mayestwo, li vini avèk Li vini avèk kòman pou tanbou an jwe, kòman pou gita jwe, kòman pou kibòd la jwe, kòman pou bas la jwe. Se yon moun ki konn mizik byen. Malgre li poko fè enpak li ta sipoze fè a, men dan lavni, n ap wè moun sa k rele Fleurino Luckson nan ki se Sexen. Ok. Apre DJ a menm, ki jan de aktivite ou fè? Èske ou gen? E nou menm nou genyen, nou fòme antrepriz. Nou fòme antrepriz, an deyò de DJ ke nou genyen an, nou vin wè ke pa gen atis san lajan, san fè lajan. E nou vin wè ke pafwa ke DJ a li menm li kapab jwenn yon aktivite, pafwa li pa jwenn yon aktivite. E nou te vin wè ke li nesesè pou m antre nan domèn antreprenarya. Aktyèlman la nou genyen yon klèb, nou gen yon klèb ki gen yon ba, yon klèb dansant ki gen ba, ki gen ba ladan l, yon ba resto. E answit nou gen yon DJ T-Dog ke ou konnen deja, ki se yon antrepriz. Dezyèmman, nou gen yon pati ki se T-Dog Maison Belle, kote ke ou kapab achte pòt, fenèt, penti, matla, ou kapab, si w bezwen konstwi kay ou, ou kapab rele nou, w ap jwenn yon pakèt materyèl nan men nou pou konstwi kay ou. Ok, nan moman la, ki pwojè ou genyen w ap travay? Pwojè m genyen m ap travay, e pwojè m genyen m ap travay se wè vil Pòdepè nan yon lòt klima. Tankou m ap gade, m ap gade gen yon dlo ki toujou pase nan Demelis, ki soti nan Demelis anlè a, epi lè l tonbe pa devan, bò pon Elina, epi li anvayi, l ale bò Wonpwen, l ale ri Kapwa, l ale bò Gran Tiyo, e li anvayi vil la, sèl dlo sa. Dlo sa bay anpil pwoblèm, menm sou chan ke l ale. Menm dlo sa. E m ta swete ke pou otorite yo pran sa a kè, paske li pa ka rete konsa. Nou menm nou abitye fè de maraton, kote ke nou leve de fon, sitou se pou devlopman. Mwen menm m fè yon pakèt tan nan vil la, e m gen bagay ke m pa ta renmen, e ofiyamezi ke l ap repete. E lòt pwojè ankò, se rivyè Pòdpè a, kote ke pon an, li bouche, tou de pon yo bouche, e kote ke si pa egzanp ta gen yon inondasyon, yon inondasyon, p ap gen kote pou dlo a pase, w ap wè, nan Palan ap inonde, ri Twa Gras ap inonde, ri Desalin ap inonde, nan Djerilon ap inonde, e ri Benito Sylvain ap inonde, e tout moun sa yo lè yo inonde, se pèt ke yo fè. Mwen ta renmen ke moun nou genyen yo, ki siyen yon seri de akò, ki siyen yon seri de papye ki yo di ke yo pral fè pou vil la, ke yo menm pou yo mete men nan pat la, paske nou menm nan Pòdepè, nou dwe viv menm jan ak tout lòt depatman k ap byen pase. Paske m se pitit vil la, m gon pakèt tan, antrepriz mwen se la yo ye, pitit mwen se la yo ye, e tout zanmi m se la yo ye, yon seri de moun ke nou, ki se kondisip mwen se la yo ye, e fòk ke nou menm nou kapab panse. E se pou sela ke mwen menm m te pran angajman pou m te leve fon, e ke nou te, menm nou te wè ke m te ale Wanament lan. Ok, se enpòtan. Ya. Ok, DJ pa nou, èske ou ka ban nou 2 slogan k ap mennen ke se ou menm ki te vini ansanm avèk yo? E, si te pou slogan nou chaje slogan k ap mennen. Youn nan slogan ki fè la une ki se, mezanmi m pa gen tan. Pou jouskensi depi ou di yon zanmi w, e m pa gen tan non, demen se m ap sòti, m p ap gen tan, m pa gen tan. Li mande èske se se ti dò ye. Wi, wi, sa a rete kòm yon patrimwàn. E gen yon lòt slogan ankò, jan m kanpe la a, today. Sa vle di ke m toujou alamòd. Ok, m pa t konn slogan sa. Jan m kanpe la a, today. Ok. Ok. Yon bif ak Tòdimix, sa te vle di kisa pou ou? Yon beat avèk Tòdi Mix. Yon beef ak Tòdi Mix. E yon beef ak Tòdi Mix. Tòdi Mix pat, nou pat sou menm plato a. Malgre li se DJ ke l ye nan epòk la, men nou pat sou menm plato a. Paske plato pa m nan, jan m t ap fè l la, li nètman diferan pa rapò a travay pa m antre li Tòdi Mix avèk DJ Sidor. Paske m deja se moun lari a m ye, m gen yon seri de don ke m ap fè, Tòdi pa fè yo. Daprè mwen menm, m pa konnen tout sa ke l fè, m pa konnen tout sa ke l fè, men daprè travay pa m, li pa t janm fè yo. Ok? Paske depi ou genyen ou la nan sa Bondye ba ou, ou ede pòv, ou ede timoun, se yon lòt kalkil li ye. Exact, wi. Yeah. Ok, nou vrèman felisite w e di w kouraj nan mouvman sosyal w ap fè yo, koz nou wè ou te mobilize pèp la, pèp Nòdwès la, di-j, pou voye patisipasyon pa yo sou kesyon kanal la. Kisa ki te pouse w vini ansanm avèk inisyativ sa? Bon, inisyativ sa, se, li te deja nan tèt mwen. Epi m vin rankontre youn nan poto gason, youn nan antreprenè ki gen nan vil la, e ki se Ejèn, Délice Dejèn, e misye gen yon biznis e yon lekòl, yon lekòl kwizin ki anfas katedral, e plas katedral lan. M panse ou kapab rekonèt li, ou kapab wè ki biznis. Non, men m pa konnen. Ok, w ap gentan konnen l paske misye trè koni. Yo fè gato la, yo fè yon seri de lòt bagay. Ok, e misye rele m pou menm ide a, ke m te gentan gen ide a, li rele m, li di, sa w panse nou ta pab fè, ou nou ta fè yon maraton pou nou reprezante Nòdwès? M di, fò ta di w te di freo, fò ta di w te konnen ke m gen ide a. Aprè menm jou a, epi, mesye sosyete sivil Obè yo, yo vin kote m pou menm inisyativ la. E mesye Ejèn vin ale, l ale Etazini, li ban m tout done, tout sa pou nou fè. M vin rankontre mesye sosyete sivil yo, nou fè yon patenarya, nou monte yon komisyon, epi kounye a la nou ranmase yon fon kote nou kòmanse depi Obè, rive nan mache an, nan dezyèm jou an nou pran mache, nou te pran mache Bodbè premye jou, dezyèm jou nou pran mache Anfè, epi nou monte zòn Lakoup, twazyèm jou n ale Chansòl, katriyèm jou nou ale Sen Lwi di Nò, nou fè zòn Lapwent, e nou te eseye mande plizyè moun, gen sa ki ban nou manti, gen sa ki ban nou, gen sa ki te di y ap ban nou gaz pou nou kapab ale, e nou arive e leve fon an. Nou leve fon an, nou te di ke nou p ap ramase twòp kòb pou ale Wanament, paske Wanament gentan gen twòp zye sou li. Paske nou menm nan Nòdwès, nou gen plis pwoblèm ke Wanament. Wi. Se pou sela ke nou te leve, e omwen, nou kapab di omwen yon 64 konbyen mil dola. Lè nou rive, nou planifye nou pou nou monte Wanament, e lè nou rive nan wout, lè pou nou al fè gaz, gaz gitan, malgre nou fè gaz Pòdepè, gaz la te gitan, gaz la Pòdepè li 240 e 150, lè nou rive Okap gaz la 300 dola. Lè nou rive Wanament li 200, 200 konbyen dola? Li ka 240 konsa oubyen 200, gen kote nou jwenn li 200, gen kote nou jwenn 250. Kounye a la, bagay la vin varye nan men nou, nou vin koulye a la, nou pa ka rete Wanament paske nou gen pwojè, nou gen travay nou kite. E nou te vin fon kalkil, nou bay 250 mil goud Wanament, epi rès kòb lan, nou eseye aranje nou, nou peye otèl, epi kounye a la, nan fon pa nou, epi nou mete gaz, e pou nou kapab fè ale retou, pou nou kapab al pote fon an. Men an tèm son pwojè, ou di mwen son inisyativ ki te vrèman an pakèt difikilte. Malgre medya nou te soti ansanm avè l, nou te soti avèk de medya, lè nou rive medya yo, e kamera ke yo te genyen, kamera an pàn. Men chans pa nou, lè nou parèt, nou parèt nòmal, nou parèt nòmal, nou pa parèt kraze tou, Paske ou konnen moun Nòdwès lè yo vin yon kote, se bagay ekstraòdinè. Wi, se bagay. Nou parèt epi si nenpòt 30 medya fikse sou nou, pa gen. E se sa k fè ke w ap wè medya ki fikse nou, e se medya entènasyonal, yon ansanm de medya tankou w ap gade Fouco fikse sou nou, e Wendy Phele fikse sou nou, e Tripotay Lakay, Banm Zoom, yon pakèt lòt medya ankò, e Machann Zen Ayiti fikse sou nou, e yon pakèt lòt medya fikse sou nou paske yo wè ke nou parèt avèk yon transparans nòmal. Menm bokit nou te ramase lajan nou parèt avè l e Wanament. Wi. Paske nou te di ke premye eksperyans sa a fò l byen pase. E youn nan bagay kote ke mesye yo ap fikse m, ap kontwole m, pandan 3, 4 jou sa yo, yo ramase kòb yo, tout kòb yo nan men kiyès yo kite yo nan men Tidò. Youn nan bagay ke m ap di, manman m te abitye m avèk lajan deja, Man Safèt. Man Safèt te abitye m ak lajan deja. Se sa k fè ke kèlkeswa moun, gen ti kòb ki pa ka epate nou ankò, paske nou abitye ak yon seri de bagay. DJ pa nou, èske ou gen yon manadjè? Nou te gen yon manadjè, nou te gen yon manadjè, men nou aktyèlman la nou pa gen yon manadjè, men nou genyen moun ki jere lojistik e djaz la. Ok. Nou gen yon moun ki se madanm mwen, ki se Sisi, ki jere lojistik djaz la, e ansanm avèk yon seri de lòt moun ankò, e si pa egzanp DJ a pral jwe, e ki pou aranje, ki pou fè tèl ou tèl bagay, ki pou jere materyèl yo. Men an tèm, si moun nan li menm l ap negosye, n ap negosye, li di m sa l ap di m nan, epi aprè sa m mande staff mwen si l ap bon, paske se yo menm ki jere e pi fò bagay yo, epi yo, depi yo di m l ap bon, epi mwen di pa gen pwoblèm. Ok. Ok? Kijan sa te ye pou ou lè ou t al onore premye kontra w? Èske m sonje? Premye kontra m, bon, m kapab di sa, se kay pè a. Yo te yon match foutbòl, yo te ban mwen. E kote yo te ban m 100 dola pou m te anime l. Lè sa, lè sa, pou mwen menm 100 dola sa se gwo gwo kòb ke l te ye pou mwen. Ok. Ok? Nan epòk sa a. Nan epòk sa a, lajan, lè w di ou gen 100 dola nan pòch ou, se gwo gwo kòb ke w te gen nan pòch ou. Wi. Ok, paske nan epòk 99, 2000, epòk sa a, lajan, bon, bagay yo pa t twò chè konsa. Bagay yo pa t twò chè konsa. Epòk sa a, galon gaz te konn ap vann, te konn ap vann omwen 15 dola, 20 dola. Bagay pa t chè ditou. Bagay pa t chè ditou. E se koulye a galon gaz vin sa, vin chanje. Epi tou, nou vin wè bagay yo ap degrengole detanzantan. Ok. E pou mwen menm, peryòd sa a, Se konsa l te ye. Se konsa l te ye. Ok. Wi. Lòt kesyon m gen pou ou. Lè ou t achte premye denon ou, ou te pote l bay yon nèg pou te montre ou kijan pou manevre l. Èske ou ka site non moun sa la? Èske m ka site non moun nan montre m kòman pou manevre l? Wi. E mwen pa t janm pote l bay yon moun. Ah, ok. Ou konn sa k fè sa? Paske menm moun ki te vann mwen l lan, epi l te ban m kèk pratik de li, kòman pou m fonksyone avè l. E se premye DJ modèn ki genyen, te genyen Denon. Ok. Nan lari an. Epi Denon sa, fò m gade non, fò m ta gen nenpòt 3 moun pou pote l, tèlman li te lou. Epi m sonje m fè yon malè avè l nan pak Kapwa. Pak Kapwa. E te gen yon aktivite kote Gwo Manno te envite m kòm DJ pou Pòdepè. Se te ekstraòdinè. Pou sa m fè nan biznis sa, e ou kapab DJ men. Se yon bagay tèt chaje. Devan konbyen milye de moun ke w ap fè yo konsa, y ap leve men konsa. Men wotè m. Moun yo jwe nan anbyans. Se bagay tèt chaje. Bagay ekstra. Bagay tèt chaje. Ok. Ou konprann? Premye denon mwen se yon mesye ki te rele Manno, te soti Etazini, ki te vann mwen avèk 3 speaker on lo, avèk 2 miday. Nan epòk sa, lè m parèt yon kote, m ap m ouvri denon sa ansanm avèk 3 speaker sa yo, oh! Bagay serye. Bagay tèt chaje. Wi, wi, wi. Ok, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. De retour après la pause. DJ T-Dub, ou gen pou al nan eleksyon. Èske ou ka di nou pou ki pòs silvouplè? Yo di m pral nan eleksyon? Non, mwen, m ap di w, m ap di w, m ap di w. Travay n ap fè, m ap eksplike w. E nou fè yon pakèt travay deja. Se pa eleksyon, ban m di w, se pa eleksyon ki pral fè ke nou menm pou n travay pou pèp sa. Wi. Yo di w pral nan eleksyon. Se pa bliye, nou fè de rechèch. Nou fè de rechèch, yo di nou ke m pral nan eleksyon. M ap eksplike nou. Se, etanke lidè, deja, m se yon lidè andeyò de atis ke m ye a. Ok. Mwen, pou travay mwen fè, pou timoun ke m ede, pou timoun ke m peye lekòl pou yo, pou moun ke m bay travay deja, e se pa pou m al nan eleksyon. Se pou m kapab ede kominote m nan. Andeyò de benediksyon Bondye ban mwen an, m chwazi ede yon moun paske lè pa egzanp w ap mande pou fè siksè, fòk ke ou ede lòt moun, fòk lòt moun viv selon ou menm. Egzat. Wi. Fòk lòt moun ka pase sou do w pou l jwi yon privilèj. Se pou sela ke manman m te gitan travay pou mwen deja. Manman m te gitan peye tout sa k ta sipoze peye yo deja pou m kapab fè, pou m kapab reprezante kèlkeswa kote ke m pase. Pou m jwenn sa m vle a deja. Ok? Li pa fòseman se paske ou kapab tande yon bagay pou di ke m pral nan eleksyon, e se sa k fè m ap dis, m ap dat. M te gitan travay pou yon seri de bagay deja. Se pa kesyon de eleksyon k ap fè yo. Se pa kesyon de kandidati k pral fè yo. Paske mwen se yon moun Bondye beni deja. Si m pa rale lòt moun dèyè m, benediksyon m nan ap Ok, wi. Ap flou. E m pa vle pou benediksyon m nan flou. M vle li toujou ap limen. Toujou ap limen. Egzat. Paske m se yon moun tout moun kè m pwòp deja. M se yon moun tout moun m toujou renmen moun bò kote m. E se inik DJ ki kapab, yo kapab rele al jwe legliz anndan legliz. E m konn kòman pou m vini. Gon seri de gwo fèt mwen jwenn nan vil la, se jan m ye a. Gon seri de gwo moun ki rele m pou m fè on seri de travay pou yo, se jan m ye a. W ap wè moun ki pa gen valè a, li p ap rele m. Men moun ki gen valè a, ki konn sa ki bon an, l ap rele m. W ap wè moun kè pwòp la ap rele m, li di Tidò, se ou m vle. W ap wè sa k pa gen kè pwòp la, w ap wè l p ap rele m. Men m konnen, menm ke moun nan gen kè pwòp, li pa gen kè pwòp, tout se zanmi m. Wi. Yo toujou pran m kòm yon idòl. Kòm yon idòl pou yo. Paske, 1, m toujou rete ansanm avè yo e m ap fonksyone, paske m renmen kominote m nan, m renmen vil la. M ka toujou vwayaje, men m p ap pati. Ok, wi. Paske piga nou konfonn, piga nou konfonn antre yon moun ki pati ak yon moun ki vwayaje. Se pou sela ke yo envite m nan de aktivite entènasyonal, mwen fin jwe, gen sa ki di poukisa w pa t rete? M di yo, m gen antrepriz mwen isi, m gen moun k ap swiv mwen, m gen yon seri de moun k ap kontwole m. Ou di m konsa la, e pou m kite. E moun m ap ede yo, kòman m ap ay kite yo la? Tèt chaje. E tèt chaje, nou konprann sa. DJ pa nou, se tan charitab ou di mwens Immaculée? Gade yon kesyon yo poze m. Men se yon bèl kesyon. E se yon bèl kesyon. E ni Immaculée ni Sentàn, tout renmen m. Ok. E dabò m se moun Ansaflè, e lè w di Sentàn, ou di Sen Jwachen e Sentàn. Lè Sentàn ap fete, li ou di Sentàn e Sen Jwachen. Sa vle di ke de sa yo fè menm pati. Mwen menm nan vil la ki kote ke mwen kominye, mwen kominye, apre kominyon, kisa gen ankò? E, M pa twò konn bagay yo. Kominyon, apre kominyon, e answit de swit, e se la m toujou al legliz katedral, m toujou al legliz katedral. Imakile son sen k renmen m anpil. Ok. Paske gen plizyè konplo ke yo fè nan do m plizyè fwa, E lè m pa di, sa k pase la, kòman l ye la? Epi w wè tout sa yo ban m pase. Paske mwen pa gen plas pou sa ki pa bon. Ok, n ap mande w pou fè yon lis DJ nan vil la k ap byen jwe sanzavwa ke ou pa mete tèt ou ladan l. E gon pakèt DJ k ap byen jwe e ki te kòmanse ansanm avè m pou aktyèlman la? Hein? Wi. E DJ k ap byen jwe, gon DJ ki rele DJ Wisley, misye ap byen jwe. Genyen Nelomix ap byen jwe. Ok. E genyen Wawa ap byen jwe. E Woodley ap byen jwe. Genyen, e kòman m kapab di sa? Answit de swit, gon pakèt lòt DJ ankò k ap byen jwe. Kanmenm ou bay yon lis. Ya, mwen bay yon lis. Tout mesye sa yo se moun k ap byen jwe, ki kenbe chalè a. E yo fè travay la byen. E se gras a yo ki fè ke gon seri de aktivite, tankou gon DJ ki rele DJ Swag ki se, nou kòmanse, nou fè yon pakèt travay ansanm. Gon DJ Ansafolè ki se G-Roff, e mesye sa yo, lè nou parèt yon kote, se bagay tèt chaje. Timoun danse, granmoun danse, menm moun fou danse. Paske lè nou parèt yon kote, nou pa parèt sèlman nou vin a kite kontra non, men nou vin antre nan sa n ap fè a. Nou bay lajan, nou bay manje, nou bay pou bwè, e nou fè anbyans lan avèk moun ki la yo. Nou pa vin tou senpleman vin enpoze nou e vin fè sa n ap fè a pèsonèl. Nou fè l an piblik. E se pou sela ke moun yo toujou renmen lè, pa egzanp, lè ap fè inogirasyon, lè ap fè yon seri de aktivite an plenè, pou yo rele m. Paske lè m kanpe yon kote, kesyon pou pa kanpe gade m nan se bliye sa. Wi. Sa se si. Sa se si. Ok. Dènye kesyon m gen pou ou. Ki se lajan, fanm, bib, siksè. Nan 4 bagay sa yo, retire youn ladan yo. E lajan, fanm, Bib, siksè. Siksè. Pou m ta retire youn nan yo? Wi. Tout enpòtan. Men kanmenm, w ap retire youn. Pou mwen menm, tout enpòtan. Lè pa egzanp pou ou ta genyen lajan, e apre ou fin genyen sa k rele pawòl Dye a anndan w ki se sajès avèk konpreyansyon an. Lanmou tou. Epi lanmou an, e fò ta gen yon moun pou ede w travay. Ah wi, ki se yon fanm. Ki se yon fanm. Egzak. Men fanm sa fò l ta konprann ou. Ok? Fanm sa fò l ta konprann ou. E lè fanm sa konprann ou, w ap wè se siksè nèt ale. E nan siksè a fòk ou gen lajan. E nan siksè w ap gen lajan. Egzak. Pou mwen menm kesyon sa m pa wè ki sa ke m kapab retire. Paske se sou tè a ke m ap viv. Mwen se sou tè a ke m ap viv paske tout enpòtan, tout fè pati de on antreprenè, tout fè pati de on atis, tout fè pati de, imajine w, lè m parèt on kote, y ap di Tidò, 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 moun k ap fè zuzu, kiyès ki pral fè zuzu a? Gason k pral fè zuzu a pou ou, se fanm k ap fè zuzu a pou ou. Se fanm k ap fè zuzu a pou ou. E depi fanm on kote li genyen stil, li gon lòt vibrasyon. Gade kòman w ap fè entèvyou a ansanm avè m. Ou fleri koki. Ok, mèsi. W ap souri tankou se flè, flè du van. E ou wè kòman w dekore tèt ou, se yon fason pou anbeli sa w ap fè a. Paske se fanm. E fanm kreye nan nou gason. Nou menm gason, nou pa dwe maltrete yo ni imilye yo. Men pa bliye tou. Se yon bèl konsèy wi pou moun k ap gade la. Ya, nou moun k ap gade. Pa maltrete yo, pa imilye yo. Men toujou viv ak sa ki vle viv la. Wi, wi. Toujou viv ak sa ki vle viv la. Toujou, toujou, toujou bat pou jwenn sa ki pou ou a. E ou kapab gen yon fanm, men fanm sa a ka vini avèk siksè pou ou. Wi. Konsa l tou li ka vini avèk malè pou ou tou. Wi, wi, wi. Ou kapab alèz e lakay ou, konsa tou ou ka pa alèz lakay ou gras a yon fanm. Ou kapab alèz deyò ke ou pa alèz lakay ou gras a yon fanm. Paske fanm nan li menm, li gen kote ki bon, gen sa li gen kote ki pa bon tou. Wi. Gen fanm ki tèlman anmèdan, ou ka fin travay la, lè w rive nan kay la, epi di, tèl bagay se pete. Lè pou l ta ba w manje, l pa ba w manje, se zen l fè avè w. E gason pa renmen, gason pa renmen fanm ki anmèdan. Mezanmi, medam yo, nou tande. Pou m klè avè nou, ban m ban nou konsèy sa, medam. Se nou menm k ap dirije lemonn. Se nou menm ki chèf la. E nou menm ki bòs la. Wi. Men a sèl kondisyon, gason pa renmen fanm ki anmèdan. Gason pa renmen fanm k ap anmède l chak jou, k ap nwi l. Gason renmen fanm ki toujou prè pou akonpanye l. Kèlkeswa defo ke gason an li menm li genyen, gason an ap chanje selon jan w kondwi avè l. Ok. Ok, ou kapab soti la ou fè vakabon, fanm nan pokipe w. Lè ou vini, ou konn sa l fè? Li retire bagay nan pye w, li retire rad sou ou, li ba w lave men w, epi kounye a la, li ba w manje, li met manje nan bouch ou, e ma fwa etènèl, w ap pran yon semèn, w ap wè konsa, w ap di, kèt mezanmi, sa k ap pase m la kounye a la? Ke ma fwa etènèl, fanm nan pral mande pou w pa soti. Cheri m pap sot ankò non, m chanje. Sa vle di, pou n fini, m pa konnen kisa ou vle di ansanm avèk piblik la, e paske nou sanse fini. Ki dènye mo ou t ap kite, ou di mwen se son konsèy, m pa konnen. Bon, dabò m ap felisite Solo TV Show pou envitasyon an tou. E m ap di nou kenbe la. Se yon bèl show. E tout moun k ap gade show la tou, e fè mesye dam sa yo konfyans paske yo gen yon pakèt tan nan biznis la, yo konn sa y ap fè a deja. M felisite nou anpil, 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 e paske n te chwazi m pou te vin fè kout entèvyou sa avè m pou n pale de tout eksperyans lan. Mwen di nou kenbe la pa lage. E sa m ap di piblik pa m nan, yo mèt rete fokis, paske m se yon jèn gason ki gen anpil foug. M pa pè, m renmen moun, e paran m te gitan fè yon seri de bagay pou ke m kapab kanpe tèt wo deja devan yo, e se pou sela ke mwen, m rete m ap viv toujou Pòdepè. E m ap kreye, ofiyamezi m ap kreye, paske se yon antreprenè. Ok, nenpòt moun, si yo bezwen rantre an kontak ansanm avè m, e yo ka tape 36 32 55 35, paske nou toujou prè pou nou tande kèlkeswa moun nan, pou nou fè patenarya avèk kèlkeswa moun nan. E si moun nan li menm li bezwen m tou, li ka ale sou Facebook, l ap tape DJ Tidò pa gen tan, YouTube DJ Tidò pa gen tan, TikTok DJ Tidò pa gen tan, Instagram DJ Tidò pa gen tan. Ok? Se la n ap mete fen, se te yon plezi pou te genyen show a ansanm avèk nou. Nou vrèman, vrèman kontan. Men m panse ke se p ap yon dènye fwa w ap sou plato a ansanm avèk nou. Mèsi a ou menm tou ki te pran le swen pou gade videyo sa pandan tout tan sa. Sèl fason ou konnen ou kapab ede nou avanse se pataje videyo a, like, abòne, epi kite yon grenn kòmantè pou nou. E deja nou konnen se prezantatris pa nou an, Chichi. Bye!